Mwen salye tout moun nan non Jezi ki te mouri sou le bwa di Kalvè pou peche mwen, pou peche nou yo. Peche pa w yo. Bon. Nan tout moman sa n ap gade la, nou wè nou rive nan dènye tan. Men solisyon yon moun ka pran nan moman an, se asèpte Kris. Paske chak tan n ap resevwa yon nouvèl ki diferan. Ann fè yon ti reflechi de trè cheve sa. M vle chak moun k ap gade videyo sa, se pou di m kisa w panse de trè cheve sa. Paske mwen la m resevwa anpil mesaj, moun ki voye bib ban m, bib pou mwen avèk, fè foto bib, yo voye ban m avèk trè cheve a vrèman ladan. Epi tou gen youn ki voye yon dènye imaj pou mwen. Li di w lè Ayisyen fin boure tèt cheve a, boure fèmen ak très cheve a, pa anmède m. M ap ban nou wè imaj la tou, imaj la, imaj la nan dènye videyo a. Nan finisman videyo a. Men, m ta di nou kisa nou panse de sa. Chak kretyen, mèt ke ou pa t kretyen sa w te ye a, nan kenpòt relijyon w te ye a, m vle pou kite yon kòmantè pou di m kisa w panse, kisa nou panse de trè cheve sa ki nan Bib la. Paske Bib Bondye an, dyab la pa gen pouvwa pou l mete anyen nan Bib Bondye a. Yon grenn, yon vèsè nan Bib la, yon grenn vèsè nan Bib la, dyab la pè lè w resite l. Si l te pou li pete kouri, li ekate. Men alò pita ouvri Bib Bondye a, ay mete yon trè cheve nan anndan yon Bib. Wè, sa vle di, bagay la konn lèzòm toujou renmen konplike. Bagay yo, si te yon moun ki fè l, si te yon moun ki fè l, ki pran grenn cheve met nan yon bib, li fè foto a, epi pafwa moun nan gen dwa resevwa mesaj la li menm nan tou pou l fè mesaj la mache pi plis toujou, li gen bib, li mete grenn tèt cheve l ladan, epi fè foto e voye ba lòt moun. Ou menm ki resevwa mesaj sa, ou menm ki pa t resevwa, ou te resevwa trè cheve sa nan bib ou. M ap mande nou tout la k ap kite yon kòmantè pou mwen nan videyo, nan, ap kite yon kòmantè sou nan videyo sa pou mwen, pou nou di m kisa nou panse de fè avèk trè cheve sa. Èske se travay Bondye oubyen se travay lèzòm? E Bondye p ap bay pouvwa. Bondye p ap bay pouvwa. Pa bay Satan pouvwa. Antre nan Bib li, fè kenpòt bagay. Se yon bagay ki mete m nan refleksyon depi yè. Sa fè m chwazi monte ti videyo sa. M ap mande chak moun ki la k ap gade videyo a, si w te poko abòne avè m ak chanèl la, abòne avè m silteplè. Epi kite yon kòmantè. Dakò?